Pour rester toujours informé en Haïti et ailleurs, suivez Haïti Info 5. Nos informations sont vérifiées et bien traitées par des vrais professionnels. Nous sommes la passion de l'information. Yo, jodi a, kòm òm deta, sitwayen ki respekte lajistis, yo te envite nou vin nan pakè a konsènan lasasina di prezidan Jovenel Moïse. Nou dwe di l ke nou pa konnen anyen de kesyon asasina a, e dayè se sa nou di a komisè la ki poze kesyon e ke nou reponn. Nou regrèt anpil ke yo asasine prezidan an, paske nou menm, nou se demokrat, nou te nan opozisyon avèk pouvwa a, men nan opozisyon an, se l'arme de la dialectique. E nan sans sa a, dè nan maten 7 jiyè, nou te kondane asasina a atravè yon nòt de DIRPOD e atravè yon nòt de tout lopozisyon. Nou toujou konnen ke nou menm, yo toujou ap pèsekite nou nan kesyon politik yo. E nou di ke a pèsekisyon, nou toujou reponn pa kouraj nou. Kouraj dèske a chak fwa ke lajistis ap rele nou, n ap toujou vini. Paske lajistis se yon enstitisyon, menm si nou konnen feblès li, n ap toujou vini, paske enstitisyon sa a, yon jou kanmenm, fò l ranfòse. Kòm demokrat, nou menm sa ki enpòtan pou nou, se yon peyi ki dwe mache, se moun ki dwe bay rezilta. Se pa vyolans ki pou ap aji, se pa asasina. Ankò yon fwa, nou kondane yo. E nan demokrasi, se rezilta pou moun bay. E mwen toujou di sa. Mwen menm kòm senatè, premye fwa, nou te bay rezilta, sitou o nivo de lajistis la, kote nou te moute CSPJ, ranje estati majistra. Kòm senatè tou, kote ke nou te fè ankèt. Donk se rezilta nou konn bay. Se enstitisyon yo nou vle ranfòse e nou kondane tout vyolans e nou di lajistis e lapolis pran tout dispozisyon pou ke yo menm yo ka fè bon ankèt e jwenn jisteman moun ki fè ak krapile sa. Bon, tout bagay byen pase. Se, m te vin asiste, Youri te mande m vin asiste li kòm avoka l. Donk, mwen vini. Tout bagay byen pase. Youri poko soti paske li vin nan menm machin avèk Steven. Donk, etan done ke m pa avoka Steven, donk m pa jije bon rete plis. M pral nan kabinè mwen. E men pa gen danje ditou. Okontrè, demen, m ta sipoze vin la avèk komisè sivil, paske mwen k avoka l tou. E men jiska dat, nou poko resevwa okenn konvokasyon de la part du parquet. Donk, se papye sa ki pou abilite nou, abilite mwen, pran kliyan m nan pou vin isi a avè l. Donk, kòm mwen sot anonse komisè gouvènman an, mwen di l si l pa wè m demen avèk kliyan m nan, se pa kouri n ap kouri, paske bagay yo fèt pou fòmèl. M pa p aji nan enfòmèl. Faudra-t-il bien ke papye ke l voye, konvokasyon ke l voye nan enspeksyon jeneral la, yo remèt kliyan m nan li pou l pote l ban mwen. A se moman la, mwen lye pou mwen vini la ansanm avè l demen. Si yo pa ba l papye a, m p ap prezante. Ki eksplikasyon ansyen senatè a bay? Bon, ansyen senatè a pa gen okenn eksplikasyon pou bay. Ansyen senatè a pa konn anyen nan afè lanmò prezidan. Tout moun, se yon sezisman yo pran lè yo tande lanmò. Tout moun nèt, menm ou menm. Donk, yo mande l sa l konnen, ou pa kab di lajistis sa w pa konnen. Yo pa jije men pa konnen. Youri pa konn anyen, li pa konn ni monte ni desann. Donk, li di sa, epi l fini. Pa gen anyen ankò. Donk, se yon ankèt k ap mennen, yo dwa rele nenpòt moun, poze nenpòt moun kesyon. Si yo ta vle rele m tou poze m kesyon, bon, m pa konn anyen, m pa konnen. Dakò? M remèsye nou. Pa gen kesyon. Kote nou ta dwe ale la aktyèlman la? Pou kasasyon osinon nou pa konnen? Bon, m ap di w yon bagay byen. Mesye Claude Joseph fè yon pike devan m, alò ke li pa t gen okenn stati legal. Paske m ap fè w konprann yon bagay byen. Se yon ak. ki detwi yon lòt ak. Sèt, prezidan te nonmen, misye prezidan, e, eskize mwen, e premye minis a li. Pa la swit, li vin nonmen Ariel Henry premye minis. Lakèl desizyon te pibliye nan le jounal Moniteur, e dè ke li pibliye nan jounal Moniteur, li opozab o tyè. Sa vle di ke li egzekitwa. Mesye Claude pa pran menm pran konsiderasyon de sa, li kouri nonmen tèt li, m pa konn si se prezidan oubyen sa l nonmen tèt li a. Moun pa konn nonmen tèt ou, bon amwen ke se yon koudeta ou di w fè. Si w di w fè yon koudeta, w ap pran responsablite koudeta w, epi koulye a la nou menm, nou pral etidye bagay la a la limyè de koudeta. Mwen menm pou mwen menm. Sèl moun ki gen yon lejitimite anndan peyi a, apre lè jij de kasasyon ki gen kèk ladan yo ki pa la, se son lè 10 senatè restan. E mentnan, si senatè yo yo menm yo di w yo vote yon rezolisyon yo nonmen Lambert prezidan pwovizwa, prezidan Lambert se sèl moun ki gen yon lejitimite ki kapab asime pòs la. E vin jwenn yon bann pati politik siyen, dakò ak sa, PHTK dakò, Lavalas dakò, ala dakò, yon bann pati politik, AAA dakò, yon bann pati politik. Donk, pati politik sa yo, yo reprezante linivèsalite de sitwayen. Donk mwen menm, m pa konn kot Claude Joseph prale. Paske si l di li reprezante nou, nou menm nou di non ou pa reprezante nou, ou pa gen okenn lejitimite. Mwen kwè ki serait très sage de la part de Claude Joseph pou l pa kite bagay la monte nan tèt li, paske parèt-il bagay la monte nan tèt li. Pou l fè plas nèt, kite desizyon majorite moun yo pran, pati politik yo pran anndan peyi a. Wi, konsa m wè l. Nou wè Youri vin la deja? Wi, li la. Bon, ok, m pral jwenn Youri.